te genyen de jèn fi ki te sou wout yo. Kounye a, pandan yo sou wout la, y ap mache, y ap bay blag, y ap fè ti ri. Men, te gen de jèn gason sou wout la tou. Gen youn nan medam yo ki wè jèn gason an, jèn gason an avan li di konsa, gade, mesye sa sanble avèk de vòlè wi. Kounye a, medam yo tonbe kouri. Ki fè yo di mesye yo sanble ak vòlè a, paske gen youn nan yo pantalon l anba dèyè l, e l gen gwo cheve tou, e gen youn gen yon bonè nan tèt li, e bèg li nan do l, nou wè sa m ap di a. Kounye a, medam yo tonbe kouri, yo kouri, yo kouri. Y al jwenn de mesye ki kanpe, ki poze, gen chemiz sou yo, cheve yo nòmal. Kounye a, mesye yo mande sa k gen, yo di wè de ti mesye lòt bò a sanble avèk vòlè, gen lè se fouye y ap vin fouye. E yo pa t janm konn si mesye sa yo y al mande sekou a, mesye sa yo ki vòlè a. Ou wè, mesye yo ap pale avè yo kounye a, gen youn nan mesye yo ki pran, ki mande youn nan ti medam yo valiz la. Dam nan pa vle, ou wè kouman y ap diskite avè l pou pran valiz la. Pandan ti mesye yo t ap obsève sa de lwen, ti mesye yo kouri, yo kouri, yo kouri. Yo batay avèk vòlè yo, batay avèk vòlè yo. Kounye a, yo rape valiz medam yo nan men vòlè yo. Epi, ti mesye yo tounen pot valiz yo bay medam yo. Se lè sa a atò, pandan ti mesye yo fin pot valiz yo tounen, gen youn nan medam yo sèlman sezi met men nan tèt, li pa t janm panse sa, li panse mesye yo se te vòlè yo te ye. Konsa ti mesye yo menm di yo sispann gade moun sou aparans, lè moun gen pantalon anba dèyè l oubyen yon vye bonè nan tèt li, kidonk gwo cheve, se paske l renmen l, sa pa vle di l vòlè pou sa. Ok. Avèk videyo sa m vle di nou sispann gade moun sou aparans. Pou n kontinye se konsa ke ti mesye yo te deside akonpanye medam yo lakay yo pou vòlè yo pa t tounen jwenn yo avèk yo ankò. Mèsi, a la pwochèn.